Mwen menm avè patwon an se yon nan jodi a. M pa travay avè patwon an, m travay avè patwon an, m ap lannuit lè solèy kouche, m pa tan pou m dòmi lannuit. M ap travay nan vye bagay yèl. Sa patwon gen pou fè, fè m travay san peye m. Jodi a m prale laba. Se swa m fann tèt a patwon an ak katouch, oubyen vye sèren an ki la lannuit k ap travay lannuit lan. Mwen lè m rive laba pou m pale avè patwon an, vye sèren an li pa tann mwen pale. Paske li pran patwon an, li pase dèyè, li pran devan patwon an. Jodi a m prale laba nan vye travay la. Jodi a se swa patwon an peye m kòb an oubyen travay la m pran tèt anba. Paske m deja konn travay la frekan ye, m prale laba jodi a se yon non ye jodi a. Jodi a se yon non ye jodi a. Bon, lè m antre la, mande kijan m fè antre la, men jodi a m pare pou li. M ap koupe pòt la sann pa, m ap antre san pa frape. Ok, tou ouvè la tou. Se bay pwoblèm. Nou konn peye le 15, jodi a 20. Patwon poko janm vin peye. M konnen Lopiso se yon nèg ki frajil li ye. Mwen misye yon nèg ki cho tou. Misye cho. Gen fwa misye rive. Kè misye cho. M konnen deja konnen misye a wè vin la, e lè misye vini, misye se yon nèg frajil li ye, li ka pote zam. Men si misye vini silans, m ap pran avè silans. Si misye vini li cho tou, m ap pran avè cho. Bon, konsa m pral fè, mwen mete zam nan yon kote la, m pral chèche zam nan, depi misye vin ap pale kaka, m tou gaye tèt li konsa. Mwen chèche zam nan. Ey, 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 kanpe, kanpe la, kanpe la. Kanpe la, sa patwon. Kote patwon an? Depi patwon pa la, depi wè m la, se mwen ki konnen, tande. Kote patwon an vini? Sa w bezwen nan men? Jodi a konbyen ye? Jodi a konbyen? Jodi a 20. Jodi a 20. M gen kondisyon avè patwon an pou 15. Li peye m chak 15, chak 30. Mwen konnen sa. Patwon gen 4000 peso pou mwen. Li pa ban m kòb la. Zanmi w son Jodi a la, m vin touche 4000 peso m patnè. Ou bezwen kòb? Wi, m vin bezwen kòb. M vin touche. Bezwen kòb. M vin touche. Mwen tann m la, m Jodi a se yon nan, m vin touche. Epi prese, frekan. Bon, men kòb ou. Men kòb ou. Men kòb ou. Pa vini non, pa vini non. Men kòb ou. Pa vini non, mesye. Men kòb ou. Pa vini non, papa. Men kòb ou. Pa vini non, papa. Yo, mesye, mesye, anndan la pa Non, non, non. konsa. Anndan la pa. Anndan la pa. Kite m, kite m, kite m. Soti. Soti. Kite misye, kite misye. Kite misye, kite misye, kite misye. Kite misye. Kite misye. Kite misye. Pwoblèm ki poze. Pwoblèm. M ap pale avè w. Pwoblèm ki poze. M ta avè patwon an. Patwon an di m kòb mwen, li pa ban m kòb mwen. Jodi a se 20. L ap peye m chak 15, chak 30. Ebyen, kite m di w yon bagay. Menm mwen menm m malad nan pye. M vin dèyè kòb la, m pa jwenn li tou. Men fò w poze w. Se pa konsa pou reyaji. Mwen poze w kòman nan? Poze w. Si nèg la, si patwon, si patwon dwe m kòb mwen. Si patwon konn bagay sa yo, l ap revoke tout moun ki nan travay la. Ban m pale avè w. Non, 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 zanmi ale. Lage zam nan. Mwen kite misye pale, mwen kite misye pale. Mwen kite misye pale. M pa vle pwoblèm. Mwen kite misye pale. Ban m kòb la, ban m ale. Ban m kòb la. Mwen kite misye pale. N ale, m ap ba w nimewo telefòn mwen. Kot telefòn? M pa gen telefòn. Lage zam nan. Ya, ya, ya. Mwen kite misye pale. Si w pa vle lage zam nan, m ap fè zam nan, m ap fè kenn bal la pase nan twa kèl pye w. Pa fè sa, mesye, pa fè sa. Lage zam nan. Lage zam nan, m ale. Non, non, m ale, m ale, m ale, tande. Epi di patwon konsa, lè bezwen travay. Ale, monchè. Desann, desann non, desann non. Tann mwen. M responsab pou kòb la pou ou. Pase tann mwen, pase. Di patwon konsa, lè bezwen travay. E se manman e papa epi travay avè l, non papa. Pa gen pwoblèm. Ou e kan? Mwen di mèsi. Mwen di mèsi. Gen pafwa wi, patwon an frajil. Patwon an move nèg tou. Sa peye nèg la deja. Antouka, ban mwen depoze zam nan paske san m cho. M ka lage menm 5 katouch la, m pa konn lè l dakò.